E dabò sa k atire atansyon nou, se ke nou wè ou vrèman trè trè prezan nan mond dijital la. Ou vrèman trè trè prezan nan mond dijital la. Pou, e òdinèman nou konnen, e Ayisyen Ankèt, li di waw, yon pastè, se yon moun ki gon devouman, se yon moun ki gon zèl, jan m kapab di an. Kòman w eksplike sa, prezans ou? Paske nou wè w vrèman, vrèman prezan sou rezo yo. E rezo yo se yon pwofesi. Rezo yo se yon pwofesi. E teknoloji an swa se yon pwofesi. Donk se sa anpil moun pa konprann. M sonje ke m te fè yon ansèyman sou Babylone et la nouvelle technologie mondiale, donk ki est disponible sur ma chaîne YouTube, Kenny Dorvilus. Donk, rezo yo, teknoloji an swa, c'est une prophétie. Je vais vous expliquer quelque chose. La Bible dit nan Apocalypse chapitre 13, donk, Bondye, lòske l fin leve legliz, l ap voye de temwen. E de temwen sa yo ap gen pouvwa pou yo pwofetize pandan 260 jou oubyen 2060, 3 zan edemi. Donk, la Bible di pandan yo fin pwofetize pandan 3 zan edemi sa, donk yo pral pran yo kounye a la pou yo lapide yo, dekapite yo sou yon plas piblik. E sa k biza nan tèks la, la Bib di tout lemonn ap asiste yo. Kòman m ka fè tiye yon moun nan Banj epi pou tout lemonn asiste l? Si se pa rezo sosyal, si se pa entènèt. Donk sa vle di se yon bagay k ap an lin, tout moun ap swiv lapidasyon sa. Donk sa vle di tout sa ou wè k ap mete an mach kòm teknoloji, nouvèl teknoloji, se pou mete an plas pou pwofesi sa. Tu vois? Pou mete an plas pwofesi sa. Non sèlman se yon, se sitou yon pwofesi, men osi rezo sosyal se yon mwayen di bò pou nou kapab fè levanjil pran ekstansyon l. La Bible di nan Matye chapit 24, youn nan siy k ap make l'avènement du Fils de l'homme, se lòske levanjil la ap preche nan tout kwen latè. Byen si ke m pa kwè se tout predikatè k ap al nan tout kwen latè, men kote entènèt ka rive, predikasyon yo ap rive. Èske w la ansanm avèk mwen? Donk sa vle di ke, m gentan santi m ap preche wi. Sa vle di ke, m manke di avans pwofèt. Sa vle di ke, donk, rezo yo se yon mwayen pou nou fè levanjil ale pi lwen. Pa egzanp, m ka chita nan yon asanble la k gen 100 moun, m mete pwogram nan an liy, m touche 5000 moun. Tu vois, se yon mwayen pou n fasilite. Souvan fwa yo toujou di konsa, bon, se bagay dyab, se bagay dyab. Men klou k te kloure Jezi a, se Bondye ki te fè l. Se pa Bondye ki te fè l. Men Bondye itilize klou a pou l sove limanite, pou l kloure Jezi sou kwa. Tu vois, nou ka itilize rezo sosyal yo pou nou fè avanse wayòm Bondye a. E jodi a, on nèg ou ka pwisan, ou ka gen onksyon. Si w pa itilize rezo sosyal, y ap konnen w nan zòn ou an. Jodi a, si n konn Pastè Marcelo akoz de kwa? Akoz de entènèt. Donk, li itilize entènèt pou fè pwomouva le wayòm de Dye, pou fè avanse le wayòm de Dye. Donk, nou menm, nan Ayisyen, nou plis kritike kreyativite olye ke nou itilize kreyativite. Donk, lè kowona, ou konnen, avan kowona yo te konn di, pa al sou Facebook, vin legliz. Lè kowona yo di, pa vin legliz, al sou Facebook. Paske legliz la se sou Facebook la li ye. Tu vois, mwen menm mwen itilize rezo sosyal d'une manière ke pou m fè avanse wayòm de Dye. E jodi a se tout Ayiti kapab konnen yon Kenny e mesaj mwen ap avanse. Touche nasyonal e entènasyonal, se pa nan chè kote m te ye m te preche l la, men se akoz de medya sosyal. Mwen itilize medya sosyal pou mesaj mwen ka ale pi lwen e pou l touche plis moun ki posib. Monchè, mete aksan sou rezo sosyal.